2 Kwonik 27, le vèsè 5, 29, vèsè 5. La Bible dit que il s'agit de Ézéchias. Ézéchias, le verset 5. Dans le verset 5, il leur dit, il s'agit d'Ézéchias, roi Ézéchias, écoutons-nous Lévites. Maintenant, sanctifiez-vous, sanctifiez la maison de l'Éternel, le Dieu de vos pères, et mettez ce qui est impur hors du sanctuaire. Kisa ki te enpi nan mezon lan sa a, ki te rann mezon Letènèl la enpi? Lè nou di yon bagay ki enpi, se yon bagay ki pa pwòp, ki plen mikwòb, salte anndan li. Èske w legliz la aswè a? E m bezwen pou w konprann ke wi, sa wi. Fò w konprann sa wi. Donk ou pa gade. Labib di ke Ezekyas, lòske l te vini wa, poukwa, kijan mezon an fè souye? Etandike mezon an te deja sanktifye deja, e gen dèzòm ki la pou lave, pou netwaye, pou pirifye mezon an. Men a yon moman done, nonm nan sa yo te abandone sèvis sa yo. Poukwa yo te abandone? Paske sou wa Akaz. Daprè chapit 28 lan, lè sou wa Akaz, ebyen, kan Akab, Akaz te devyen wa, Labib di ke li, a yon moman done, li te vle fè alyans avèk Lasiri. Epi, li vini, Lasiri, wa Lasiri a kouwone l. Lòske l kouwone li, paske li te bezwen fè batay, e li te mande wa Siri a èd. M ta renmen ke pou nou li l menm. Vèsè 22 a, chapit 28 la, vèsè 22 a 24. Vèsè 22 a 24. Pendant qu'il était dans la détresse, pendant qu'il était dans la détresse, il continuait à pécher contre l'Éternel. Lui et le roi Akaz, il sacrifia au Dieu de Damas qu'il avait frappé. Et il dit, puisque les dieux des rois de Syrie leur viennent en aide, et je leur sacrifierai pour qu'ils me secourent. Mais ils furent l'occasion de sa chute et de celle de tout Israël. Akaz rassembla les ustensiles de la maison de Dieu et il mit en pièces les ustensiles de la maison de Dieu. Il ferma les portes de la maison de Dieu et il fit des autels à tous les coins de Jérusalem. Èske legliz la aswè a? Mwen kwè ke Akaz antanke wa, e se Ezekyas ki ranplase l, li te genyen yon pwoblèm avèk Letènèl, li kite, paske li te vle fè lagè avèk lè Filisten, e te mande yon èd a Lasiri. Wa Siri a, li menm ale, li pran sa k te nan tanp la, li bay wa Siri a, bagay ki sanktifye. Li pote l ba yo, pou Lasiri te vin an èd avè l. E Letènèl kòlè kont li. Letènèl di, piske se sa l fè, li menm chwazi l kòm wa, li twouve Letènèl enkapab de fè l ganye batay la sa, alò l ka sèvi a Dye de Damas. Letènèl di, piske se sa w ka fè, ebyen mentnan m ap manyen manm ou. Lapè Bondye avè w, chè frè e sè. Fèt atansyon, se yon mizangad ke mwen ka ba nou atravè mesaj la sa, atravè mo la sa, sanktifikasyon. Ou pa ka jwe ak Bondye. Ou pa ka jwe a zafè Bondye. Mwen te ba w konsèy ke tan pou jwe a zafè Bondye, pou w mete l de kote al fè zafè w. Men Labib di ke lòske Akaz fè sa, Letènèl manyen manm misye. E lè l manyen manm misye, li sou presyon mentnan. E lè l sou presyon kounye a, kòlè pran li, li chase tout Levit yo, l mete yo deyò, ki te ka fè sèvis nan tanp lan. Li fèmen pòt tanp lan. Li pran tout sa ki te nan tanp lan, l al sèvi fo dye avèk li. E finalman, Labib di ke Lòske pòt la fèmen depi di tan d'Akaz, apre sa, Ezekyaz vini. Lè Ezekyaz vini, Ezekyaz ouvri pòt la. Li rele Levit yo ke yo te Akaz te chase la, li fè yo vini. Lè w li chapit 26, w ap wè kote li rele yo, li di yo vini. Ezekyaz rele yo, li di yo vini. Men lè yo vini, poukwa Ezekyaz mande yo fò yo sanktifye yo, paske yo pa te ankò nan prezans Letènèl, yo te kite prezans Letènèl, men mentnan pou retounen ankò nan prezans Letènèl, ou pe pa tounen nenpòt ki jan ankò nan prezans Bondye. Ou gon travay a fè pou tounen nan prezans Bondye. Jodi a gen moun ki kite prezans Bondye lontan, epi aprè yo wè y ap vini, y ap mache konyank, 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 100 fwa, epi yo vin size. Vin size nan pa lakay wap antre vin size. Antre nan salon vin size. Ou gon travay pou fè. Men a chak ke lè w gade dan la Bib, a chak moman li saji de fè yon bagay pou Bondye, yo ka mande fò moun nan santi, sanktifye. La sanctification est très enpòtan pou lavi kretyèn nan. Paske yo di poukwa gen pwoblèm agoch adwat pasi pala se paske kretyen pa santi sanktifye. Paske lè w sanktifye gon kesyon pou poze a pwòp tèt pa w. Avan w fè yon betiz ou gon kesyon pou poze èske sa m fè a èske Bondye ap dakò avèk mwen? Èske m nan plan Bondye antanke sèvitè Bondye? Èske m nan plan Bondye antanke sèvant Bondye? Sa se lè ke ou santi anndan w gen la sanktifika. Èske si m di sa a de frè mwen, ki pa laverite, èske l nan plan a Bondye? Èske l nan volonte a Bondye? Menm ou te sou presyon. Pase Akaz fè sa, se paske l sou presyon. Li fè ke l sou presyon, enben l oubliye a ki moun li annafè, ki moun ki chwazi, ki moun ki mete l la. Alò fò m di w ankò antanke sèvitè Bondye, pa aksepte pran presyon, menm moun te ba w presyon pa gade yo, paske ou annafè avèk yon sèl moun, avèk Letènèl. Lòske w pran presyon, ou fè sa k pa nan volonte Bondye, se ou k ap peye konsekans lan. Paske jodi a, yon moun kapab di w fè sa. A wi, sa bon sa yo di m fè la. Men ki plas ou? Ki plas ou? Ki moun ou ye? Non, fò w kanpe pou wè ki moun ou ye. E lè w kanpe ou reflechi bon non. Paske pa konprann ke pastè pa ka nan mansonj. Pastè ka fè mansonj. Si pastè a pa konnen dwa li, si pastè a pa konnen ki moun li ye. Men lè yo di yon bagay, verifye l non. Ale nan Bib la verifye sa m di w la, pou w wè èske sa m di w la dan laverite. Si m di w laverite, fè l. Si l pa laverite, kanpe. Ke pastè debouye l fè l. Paske poukwa? Se pa pastè ki di w fè l la k ap peye konsekans la, se ou ki fè l la. Nan gen yon pwovèb ki di, se pa moun ki di men koulèv la non ki tiye koulèv la, se moun, ki sa l di? Se pa moun ki tiye koulèv la. M pa konnen non, eskize mwen. Alò, lòske Akaz tonbe sou presyon, ebyen, li vin tonbe nan yon efondreman espirityèl. Epi, apre sa, li vini, piske l tonbe nan efondreman espirityèl, nan bouton chemen an, men li neglije pou l reyaji kòm li menm. Dan sa ka vle di ke oswa la, gen de difikilte ke nou ka travèse nan lavi nou. Se pa difikilte la sa, se pa la li la pou l detwi nou, Paske gen moun ki pa aksepte difikilte yo. Petèt atravè Ezekyas, Bondye vle fè pase yon mesaj nan nou la. Se pa rapò a difikilte. Gen de fwa, lè w ap travèse difikilte, ou pa wè difikilte a kòm yon bagay ki mal antanke sèvitè Bondye. Men, pran difikilte a kòm yon bagay ki pou pèmèt ou gen matirite espirityèl, ki pou pèmèt ou grandi lakay Bondye. Paske ase souvan, pon moun pa dakò sèvi Bondye pou l gen difikilte. Pon moun pa dakò sèvi Bondye pou l gen pwoblèm. Pon moun pa dakò sèvi Bondye pou yon malè rive l. E Letènèl di, malè ka rive w souvan. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w, wi. Bon, li ekri, li di w sa. Souvan, wi. Ou pa ka di, kounye a w tonbe nan malè, demen w ankò tonbe nan malè, aprè demen w ankò tonbe nan malè. Kounye a, w di, oh, se mwen menm sèl ki genyen. Bagay sa yo mwen sèl li vini. Fò nou aprann korije nou lakay Bondye. Pou nou konnen ki moun nou ye, kisa nou vo lakay Bondye, tandike nou kouvè yon bawon dra, anyen pe pa rive nou. Sa vle di ke menm ou twouve an difikilte tou lè jou nan vi a w, men sa pa ka mennen w a lamò. Pase difikilte sa yo, se pou poze w kesyon, men kòman sa ka rive m konsa? Se pa kòman non, men al kote Bondye, pale avèk Bondye. Pafwa difikilte a se pou pèmèt ou grandi lakay Bondye. Ou pa gen matirite espirityèl. Paske gen de kretyen ki lan legliz, yo pa gen okenn matirite espirityèl. Gen pastè ki gen matirite espirityèl, gen evèk ki pa gen matirite espirityèl, gen evanjelis ki pa gen matirite espirityèl, gen predikatè ki gen matirite espirityèl, yo pa genyen l. Men yo ka preche. E se sè de la sanktifikasyon, ou bezwen konèt li. E lè sa mwen te di w ke pa kanpe di yon moun ou ipokrit. Non. Mwen te di w sa, e mwen menm avèk ou sa nou ka di, ipokrit. Non. Lè w kondane yon moun la totalman, sa vle di ke li gen dwa mouri a ipokrizi la? Non. Paske Bondye gen yon plan pou nonm sa a ke w di l ipokrit la. E li pa jwenn Bondye avèk plan, avèk ki fè ke plan an, li nan plan a Bondye. Ipokrit la, Bondye ka chanje. Men mwen di w ke pa di moun nan ipokrit. Lè w di l ipokrit, ou jije l an tout entegralite. Men se pou di, ebyen, frè m, ebyen, men sa w fè la, jès lan w fè la, li pa yon jès ki vyen de Bondye, men li se yon jès ipokrit. La se pa moun ou jije, ou jije aksyon a moun. Moun nan mwen pa di w jije l, men se aksyon l fè la ki sanble kòm yon aksyon ipokrit. Li byen di tout moun kote w jije l, ou jije l. Men moun nan lè li di yon nonm ki konprann, ki espirityèl ap di, sa misye di w? Sa misye di w, poukwa l di w ipokrit? Epi lè l esplike l nonm espirityèl la di l, non se pa ou ki ipokrit, se sa w fè a ki ipokrit. Jès ou a ki ipokrit. Alò pa gen yon moun, lè w fè yon jès ki pa bon, ke lè w vin antre nan ou menm pou w pa ka repanti. Amwenske w pa t janm kretyen nan vi a. Paske larepantans se mwayen Bondye bay moun pou soti adan peche. Labib di ke, ebyen, si nou nan eta la sa, se pa paske n ap nan difikilte pou nou tonbe nan bagay sa yo. Jak esplike nou sa nan Jak premye vèsè 2 a 4. Ebyen, Jak esplike nou sa, se pa paske nou an difikilte pou nou konèt ke difikilte a se yon okazyon pou nou ka grandi. Okontrè, se pa mimire pou nou mimire, se pa kòlè pou nou kòlè lè nou an difikilte, se antre nan nou menm e retounen al kay Bondye, se pa detounen nou de Bondye davantaj, men retounen kay Bondye e mande Bondye sekou pou Bondye kapab ede nou. An nou gade yon dezyèm vèsè. Nan menm, nan menm, nan menm, nan menm 29 la, vèsè 15. Vèsè 15. Nan 2 Kwonik 29 la, vèsè 15. Sa li di, vèsè 15, Il réunit leurs frères, et après s'être sanctifiés, ils vinrent pour purifier la maison de l'Éternel selon l'ordre du roi et d'après la parole de l'Éternel. Verset 16. Les sacrificateurs entraient dans l'intérieur de la maison de l'Éternel pour la purifier. Ils sortirent toutes les impuretés qu'ils trouvèrent dans le temple de l'Éternel et le mirent dans les parvis de la maison de l'Éternel, où les Lévites les reçurent pour les emporter dehors au torrent de Cédron. Lòske yo pirifye tanp la, yo retire li, ebyen, yo pran tout bagay la sa yo, yo pote li ale nan torrent de Cédron. Tòran lan sa, se yon kanal ki pase tou prè lavil Jerizalèm, ant jaden Jetsemane e lavil Jerizalèm. Se pa twò lwen, e tèren lan sa, li pran kote jaden Jetsemane, e se la ke lòske yo te ka fè dè sakrifis, lè san bèt yo te ko pran yo, se nan tòran lan sa ke yo konn ale jete l. E se menm tòran lan sa ke Labib pale lòske Eli te genyen pwoblèm, Letènèl te bay Eli dlo nan tòran lan sa pou Eli te kapab bwè. Èske w la avèk mwen legliz aswè a? E Labib ke Labib klè, sa vle di ke Ezekyas ap pale, yo repran sèvis, E yo souliye ke se Letènèl, Ezekyèl di yo, se pa moun ki chwazi ou. E se la m vle fè w konprann, paske jodi a gen yon lit nan kretyen, yo vle se moun ki pou chwazi yo pou mete yo. Men Ezekyèl di Levit yo, se pa moun ki chwazi ou. E tout tan mwen tande predikasyon isi a, si yon nonm chwazi w, kote l chwazi w la, l ap lage w atè. Men lè se Bondye ki chwazi w, li chwazi w nèt. Poukwa, poukwa se Bondye ki chwazi w nèt? Paske lè yon nonm chwazi w, li ba w yon pozisyon, li di w men sa pou w fè. Petèt sa l di w pou w fè a, se nan volonte a l, men pa nan volonte a Bondye. E se poukwa si l di w fè A, ou fè B nan plas A la, l ap lage w atè. Men lè se Letènèl ki chwazi w, Letènèl ap ba w tout sa ki nesesè ke w dwa fè, non pa selon volonte yon nonm, men selon volonte a Letènèl. Èske w la aswè a? A, e mesye ka di yo, se Letènèl ki chwazi nou, se pa mwen menm ki chwazi nou, se pa Akaz ki chwazi nou, men se depi lekòmansman, Letènèl mete so sou nou antanke sèvitè chwazi pou travay adan sanktyè la. E Labib di ke, donk, sou presyon, pa neglije fè travay Bondye. Lapè Bondye avè w. Lè w wè nou sou presyon, fò nou pa neglije travay Bondye. A, piske pastè a fè m sa, m p ap fè sa. E ou pastè w ka vin fè li. Lapè Bondye avè w. M love m amèn. E pa pou mwen, ou pa vin la pou mwen. Ou vin la pou Bondye. M twò piti, m ta fè w deplase vin la. Men ou vin la paske ou renmen Bondye. E si w renmen Bondye, ou dwe obeyi a bon. Sa li pa pawòl pa mwen. Men sa m ap di w aswè a la, chak swa m ap di w yon pawòl, mwen li l e mwen jwenn pa m ladan l. E m gen pou m korije l. Lapè Bondye avè w wi. M gen pou m korije l. Paske m vle al nan syèl. Donk m pa ka rete nenpòt ki jan pou m al nan syèl. Bondye pa pran mwen, fò m aranje. Jodi a gen moun k ap sèvi Bondye sou presyon. Lè yo tann moun nan di sa, yo ale dèyè nan sa yo te fè pou Bondye. Pastè di w sa, ki pastè, ki dwa pastè gen pou l di w sa? Ou pa sanktifye, mon frè. Ou pa sanktifye, ma sè. Pastè gen tout otorite li pou l di w fè tèl bagay pou Bondye. Lapè Bondye avè w, wi. Li gen tout otorite pou l di w fè sa pou la glwa de Dye. E lòske w tann ou sanktifye, ou tann se pou la glwa de Dye, ou dwa èt obeyi, pa pou pastè la, men ou obeyi pou la glwa de Dye. bèl pawòl li, pi bèl glwa li voye sou wout nou, se lòske nou obeyi e nou kwè. Paske se avèk pawòl Bondye n ap mache. Men oswa la Ezekyas vle pale, m ap tèmine, li vle pale, li gen yon pawòl ke li vle di avèk yon nonm. Donk, Labib te montre ke, donk, nan Egzòd 20, vèsè 10 a 16, Labib di ke Moyiz kòmanse konstwi tabènak la e li fè fas selon Bondye voye l pou l mete antran. An nou li dènye vèsè a pou nou tèmine. Egzòd 20, Egzòd 40, mwen dènye chapit lan, nan Egzòd 40 lan, Egzòd 40, e an gwo m ap esplike w li pou nou tèmine la. Egzòd 40 vèsè 10 a 16. Men sa l di, nou an nan sa. Two, three, ale non. Epi mwen fera lotèl dè zolokòs et tous ses ustensiles. Tu sanctifieras l'autel, et l'autel sera très saint. Tu mettras la cuve avec sa base, tu la sanctifieras. Tu feras avancer Aaron et ses fils vers l'entrée de la tente d'assignation, et tu les laveras avec de l'eau. Tu revêtiras Aaron des vêtements sacrés, tu l'oindras et tu le sanctifieras, pour qu'il soit à mon service dans le sacerdoce. Amen. Amen. Mèsi. Se pa grav. Donk, nou wè ke Letènèl rele Moyiz, li bay konstriksyon a tabènak la. Li esplike kòman pou konstwi li. E Moyiz konstwi li jan Bondye mande pou li konstwi. Poukwa mwen vin a tèl vèsè? Se pou nou konprann ke Bondye li menm, se pou stimile nou antanke pèp Bondye. Bondye pe asosye avèk nou pou nou fè yon travay pou li, menm jan l te asosye avèk Moyiz. Men pou Bondye asosye avèk nou, fò nou dakò pou nou rete nan volonte Bondye. Nou bezwen Bondye asosye avèk nou, men nou pa ka rete nan volonte a Bondye. Se kòmsi ou vle frè la sa, sè la sa, zanmi ou, ou menm ki pa dan lapriyè, ou menm ki pa ka mache dan lapèseverans, li menm li ka pèsevere, e ou vle pou l fè kòkòday ou, ou vle pou l anbrase ou. Non! E se sa ki kap tchwe kretyen yo. Menm nou konnen moun nan pa ka mache nan santifikasyon, li pa ka fè efò, men nou kenbe l anba bra nou. E sa ki fè ke l pa gen bon bon konsèy pou l ban nou, paske ki konsèy l pe ban nou? Se konsèy li pran menm jan li mouri lakay Bondye, se konsèy pou mouri tou. Ou pa bezwen di amèn non. Men verite a fòm diw li pase m pa preche non se fòmasyon map fè, seminè map fè pou ou ki fèm pran detay sa mwen ka detaye men lèm pa fè seminè se voyel ale. Paske lè se seminè fò pran tanw vèsè pa vèsè pou pe esplike moun nan pou pe konprann. Fò konèt ke ou la Bondye pe asosye avè nenpòt ki ki la aswè a, men pou Bondye asosye avè nenpòt kèl moun, fò moun nan sa rete nan volonte Bon. Alò aswè a, mwen vle ankouraje w. Bondye ja mete w apa pou li. Tout moun ki la, Bondye mete nou apa pou li. Ki ou te sanktifye, ki pa t sanktifye, Bondye mete w a. Fèt atansyon pou pa souye vètman Bondye mete asou. Lè yon nonm pa souye l avèk tach. Lè w souye vètman Bondye abiye w la, vètman sentete a. Ou deja abiye avèk vètman sentete a, wi. Recherchez la sanctification. Se poukwa mwen di li pa absoli. Li pa absoli. La ou nan eta de pozisyon. Bannann, eta chkelèt ki tonbe sou yon twal, se jete pou mete l pou brile. Paske san Jezi pa vin efase l ankò. Li efase l yon fwa pou tout. Se ou menm pou fè atansyon pou w pa souye li ankò. Donk, rekonèt ke Bondye mete w apa, sa vle di ke li separe w de tout sou li deja fè l deja pou ou, pa retounen ankò ladan l. Li pa ka di ou. Sa vle di ke, pastè, si ta gen kesyon, ou ta pral di pastè, ebyen, sa vle di m pa gen dwa peche? Erezman pa gen kesyon. M te deja tann kesyon sa a, m pa gen dwa peche? Si m sanktifye, ou ka wè l byento. Si w gen dwa peche, a si w pa gen dwa peche, men rekonèt mentnan deja sa mwen di w aswè la, Bondye deja pran w, li mete w apa, li separe w de tout souillure, ke Bondye beni w.